mèsi. Mèsi. Genyen avoka yo ki te akonpaye. Zansèt yo te goumen pou te kapab ban nou endepandans, ebyen se nan non zansèt yo ki fè ke senatè Youri Latortue la, ansanm de senatè repiblik la, an palan ke se senatè Emanuel Beauplan, senatè Kato e tout lòt senatè yo, yo la, yo akonpanye nou e yo tout la vin nan konba sa. Gonayiv se yon zòn e se yon lye ki pa janm pran defi. Ebyen jodi a la Gonayiv di Jovenel Moïse, men kwa manman w, men kwa manman w, si w kapab, vin pile. Men kwa manman w, men kwa manman w, si w kapab, vin pile. Militan yo la, senatè yo la, militan yo la, senatè yo la, depite yo la, avoka yo la. M ap lanse yon apèl vibran bay avoka nan Gonayiv yo. M ap mande tout avoka nan Gonayiv yo pou yo akonpanye militan politik yo, menm jan Mèt Jules Frantz fè l nan Pòtoprens, Mèt Marc Antoine Maisonneuve fè l nan Pòtoprens, Mèt Arsène Joseph fè l nan Pòtoprens, Mèt Mario Beauvoir fè l nan Pòtoprens, e tout lòt avoka yo ki fè l nan Pòtoprens, e nou mande tou pou avoka Gonayiv yo fè entèvansyon chak fwa ke lapolis pwosede avèk arestasyon de manyè ilegal, enjis, abitrè, paske pèp la ap defann yon kòz nasyonal, paske pèp la mande le procès de Petro Caribe, paske pèp la mande le départ de Jovenel Moïse, N ap mande tou pou medsen yo e n ap mande avoka yo non pa kanpe debou, e n ap lanse yon apèl tou bay komisè gouvènman an. Komisè gouvènman, ou genyen lalwa nan men w kòm bousòl. Jovenel Moïse si gen pou arete, ou dwe arete Jovenel Moïse, 1 pou detounman de fon, 2 pou krim, 3 paske w tiye moun, 4 paske w vann peyi a, 5 paske w tiye twòp pitit peyi a, si gen pou arete, minòt la dwe ale nan men Jovenel Moïse. N ap mande doktè yo, chak fwa ke militan nou yo, yo ta gon tèt kase, mesye doktè yo, mesye medsen yo, enjenyè yo, avoka yo, pote konkou nou de manyè gratis bay pèp la, paske moman an, se moman revoli, revoli. Gen manda ki lanse Senmak, ebyen nou mande avoka yo akonpanye militan politik yo gratis, ti cheri, menm jan mèt Jules Frantz fè l nan Pòtoprens, menm jan mèt Marc Antoine Maisonneuve fè l nan Pòtoprens, menm jan mèt Mario Beauvoir fè l nan Pòtoprens, menm jan mèt Palvé fè l e tout lòt avoka angaje k ap defann prizonye politik yo, nou mande avoka yo mete pye nou atè pou n akonpanye militan yo. Grenadye! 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 Revo! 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 Youri Latortue, vil la nan men w, peyi a nan men w, degaje w, pran responsablite w. Radio Zénith pran responsablite w, jounalis yo pran responsablite nou, rastafaya yo pran responsablite nou. Nou mande demisyon, nou pa nan divèsyon, nou pa nan negosyasyon. Lapolis, ou gen manda arete Jovenel, paske w konnen misye se yon. Pa bliye, mobilizasyon du 5 décembre au 5 janvier. Nou wè komisè gouvènman Gonayiv la, li voye 20 manda. Komisè gouvènman Senmak la voye 19 manda. N ap di, manda sa yo, èske n ap pè yo? Nou p ap pè, nou p ap janm pè, nou p ap pè, nou p ap janm pè, nou p ap pè, nou p ap janm pè. Kiyès ki merite manda? Kiyès ki merite manda? Mobilizasyon manch long. E jodi a, ki 5 desanm, nou la pou 5 janvye. Demen, mobilizasyon devan anbasad amerikèn. Nou pral pase nan tout vil yo. Pandan lòt vil yo ap mache, Gonayiv ap mobilize. Paske Gonayiv toujou bay sinyal la. E se poutèt sa jodi a, mwen remèsye nou. Mwen kontan. A 10 è, dè milye de moun pran lari, yo te di ke nou p ap mete moun. Moun PHTK yo mete 28 moun nan lari. Konbyen nou te mete nou menm? Kote pèp la te ye? Ebyen jodi a, pa t genyen ni 50 goud, ni 100 goud, ni 1000 goud ki te bay. Jodi a, se pa lajan, se volonte. E se sa fè n ap di, nou menm, batay n ap fè a pou chanje sistèm lan, batay total. Paske jodi a, yo ka ba w 1000 goud ou pa grangou, men demen w ap regrangou. Sistèm nou vle a, fò w gen kredi pou w ka fè pwòp biznis ou, pou ke ou menm, ou ka voye timoun ou lekòl. Donk jodi a, se sa. Se sa n ap batay e se sa nou vle. E se poutèt sa nou di devan tout moun ki la a, tab konsètasyon an pral lanse lòt modòd. Men nou menm nan Gonayiv, lè l pral fèt Senmak, lè l pral fèt Mibalè, militan yo pa lage lòt vil yo. N ap fè delegasyon pou n al ede yo. E n ap di, sa nou te fè an 2004 la, nou ka toujou fè l. Paske Gonayiv batay an 86, li batay an 2004, l ap batay an 2020, 2019, 2020. E m ap di tout moun mèsi. Bat yon gwo gwo bravo pou tèt nou, paske nou te pran anba solèy la, nou te fè tou sa pou nou te fè. E n ap di Jean Roland, n ap kontinye anime plas la, ann lage mizik la, ale l pral seksyon. Mèsi anpil. Dekouvri vil la 5 janvye. 5 janvye, n ap netwaye, n ap fè tout. Men mobilizasyon total kapital. Kolektif Fò Nego, se moman sa nan Gonayiv. Jan n ap gade a, nou egzakteman Gonayiv pou nou fè w viv kijan sitiyasyon ap dewoule, jan opozisyon an te lanse l la, te anonse l la. Konekte Enfo News nou an dirèk pou nou fè w viv evènman an. Venven! Senatè antre! Senatè antre! Philippe ann soti! Senatè nèg yo vin Zanmi ki fèk ap gade yo, zanmi ki fèk konekte yo, nou egzakteman Gonayiv. Pou nou fè w viv kijan fè ap dewoule. Ap gade sa se machin senatè Youri Latortue a ki ap deplase la. Ap gade kijan pèp la kouri dèyè. Dirèk depi vil Gonayiv. Entènot Koneksyon Info News k ap gade meri a, meri Gonayiv la. Nou kab gade li fèmen pou le moman. Nou kab gade li fèmen pou le moman. Nou kab gade kote li flanbe. Ke m pa ka di w kijan sa te arive fèt, men se konsa meri Gonayiv la ye nan moman n ap pale a. Nou kab gade, li pa fonksyone. An dirèk pou nou fè w viv jan sitiyasyon ap dewoule nan vil Gonayiv.